Bonjou, nou salye tout zanmi yo, se yon plezi pou n kapab enfòme nou, ebyen n ap di ke o nivo de Vale Latibonit, e depi lè maten jounen samdi a, ebyen m panse ke se yon veritab dechoukay ki genyen, kote ke genyen plizyè moun nan popilasyon an, moun nan Lyankou, ki yo menm ki genyen manchèt yo nan men yo, yo ap veye e bandi chaje yo, gen nan yo ki menm ki ap sove, e kote ke gen yo ki yo menm yo vle kite baz la, piske nou konnen ke malgre tout enfòmasyon ki ap sikile sou chèf gang nan, Odma Louissaint, ke gen anpil moun ki ta di ke li menm li mouri, konsa tou gen moun ki di ke li menm li pran bal vre, men li poko mouri, m panse ke gen anpil moun ki dout, menm o nivo de nou menm, o nivo de kote ke nou ye la, n ap di ke se zòn 3 pon nou ye la, kote ke sa fè ke sa te genyen yon zòn ke moun t ap fè mizik, n ap eseye deplase pou n antre nan lari a, paske ou konnen nou oblije pridan pou n pa antre nan foul e moun yo, paske moun yo menm yo genyen manchèt nan men yo, yo menm y ap veye bandi. Ebyen fòk mwen di ke o nivo de zòn Lyankou, anpil bandi yo menm yo arive k ap sove, ebyen yo ap chache yo, genyen yo arive koupe tèt yo. E fòk mwen di ke genyen yon dam ki li menm ki te nan baz la, kote ke li te madan youn nan bandi yo, kote ke Moudlin ki li menm ki t ap pale ansanm avèk nou, m panse ke li menm li t ap di nou ke wi, li konfime ke paske li se anndan ke li te soti, men e moun Lyankou ke li menm li ye, kote ke li menm li t ap ba nou, lè n t ap poze kesyon, li te di konsa ke èske Odma mouri, li di non, Odma pa mouri, Odma andedan an. Epi lè n poze l kesyon, ke n te mande li èske li menm li wè ke misye menm li pran bal, enben li di wi, misye li pran bal nan grenn li, epi li t ap bay lòt eksplikasyon. M panse ke malgre ke li pale gen de moun ki sou dout ki di ke li menm bandi a li menm li mouri, ebyen gen de moun ki pwòch ansanm avèk li e ki konfime ke li menm li mouri, men nou konnen ke li te sou dout, ebyen sitou aprè deklarasyon Modlen ke nou pral gen chans pou n kapab gade dam nan epi swiv entèvyou ke m te fè avèk li a, m panse ke studio pral lage kote ke n ap swiv dam nan, ke ann gade dam nan ke li menm li te pran yo pran li, kote ke pandan ke li menm li t ap eseye chape poul li paske li te di wi se anndan l soti nan mache li ta prale. Ebyen m panse ke se anpil fanm, nou konnen ke depi fanm yo tande bandi menm yo gen kòb nan men yo pa bezwen konnen, ebyen n ap di ke dam sa a ke ou pral w ap gade la, ebyen ann swiv entèvyou ke m te fè avèk li epi n ap vini pou n ka ba plis detay sou dam sa a. Wi Pradel, an nou avanse Pradel, m ap mete l nan kèlke segonn. Bon wi, m panse ke jan ke nou renmen nou di li. Nou jwenn li. Medam, mesye, m ap envite nou tande odyo sa ke Pradel te gen chans pale ak madmwazèl sa, medam, mesye. An nou tande l, se trè enpòtan. Li menm li fè konnen ke jisteman Odma pa mouri. An nou tande. Kote w ta prale la, kote w ta prale la jodi a la? Modlène. Kote w ta prale la jodi a la? Modlène. Hein? Ah men anndan, anndan w abite? Non, nan kou wi. Ah nan kou wi? Ban m di w, mwen gen yon enfòmasyon m ka ba nou. Èske Odma mouri? Non. Kote l ye? Lòt bò a. L anndan an? Ah ok. Ou menm kòm kiyès ou ye menm nan bandi yo? Hein? Ou fanm Diego ye? Ok. Men, wait, men bon m konnen yo di Odma mouri pou di l pa mouri. Li pa mouri, machann t ap pale sou la, li pa mouri a. Ah, li pa mouri? Ok. Èske li pran bal vre? Li pran wi. Li pran, ki kote li pran bal la? Hein? Ou anba, ok. Enben ok. Donk Pradel wi an nou pouswiv Pradel nou tap tande jisteman entèvyou an medam mesye eske dam nan ap di verite eske lap bay manti men senpleman gen yon dout ke Odma mouri sa se klè. Wi panse ke jan ke nou menm nou di li gen yon dout men m panse ke si nap gade ke nou menm nou nan lari ke gen yon foul moun e kote ke. Te ka kite yo. yo, e paske ou konnen ke fò anpil moun pridan, sitou nou gen yon gwo valiz nan do nou, paske moun yo, yo di. Chache bandi yo kote ke yo o nivo de komin li yo byen ame ansanm avèk kote ke yo sot moun ki yo pran yo, yo koupe tèt yo, gen moun yo lage nan rivyè la, se sa ke moun yo ap fè paske yo di depi ke moun nan li menm deside nan. Chache anfen de Orkens, li ta di ke li menm li se bandi, e li se nèg Lyankou, kote ke li menm li fè pati de gwoup popilasyon li menm yo ap chache yo fouye kay moun yo, e se sa ke moun yo menm yo ap fè la tou. Fòk mwen di ke o nivo de zòn 3 Latibonit, paske se prèske menm bagay la, yo kouvri ebyen yo pwason, ebyen moun yo yo wè yo avèk valiz, sa ki gen zam nan men yo, ebyen panse ke moun yo yo koupe tèt yo. Gen yon aksyon apèn sot pase la, kote ke genyen 2 bandi ki t ap sove avèk yon dam. Ebyen, kouri dèyè yo, ebyen gen 2 nan mesye yo ki lage kò yo nan dlo, malgre yo lage kò yo nan dlo la, e yo te gen 2 zam nan men yo, moun yo pran zam yo, kote ke yo t ap fè katouch nan do yo, men dam nan, yo kenbe l, yo di ke y ap tiye l paske li di se moun ki te nan baz sa ye. Paske popilasyon ki sa l di, li di ke pa gen sa n ta rele inosan e ki Savyen, li mèt se sa yo jwenn. Depi ke yo tande ke se Savyen ke yo menm yo te ye, n ap di ke nan moman ke nou menm nou sou plas, kote ke dam te wè k t ap pale talè a, m panse ke dam nan, nou genyen enfòmasyon ki konfime ke dam nan li mouri. Dam wè k t ap pale talè avèk nou, kote ke li menm ki se fanm bandi a, reyalite se yon operasyon san pitye ke moun yo menm yo ap fè la nan vale Latibonit la. E kote ke dam sa li gentan ale nan peyi san chapo, se enfòmasyon sa yo ke nou menm nou fèk pran la, malgre ke nou te eseye pale avèk youn nan moun ki te gen nan men li, li di ke dam nan la, men lè n ap chache lòt enfòmasyon, a, se dam nan yo manje paske yo di ke li menm li ap kouche avèk bandi yo, se ki konn ap fè on pon ant bandi yo avèk Lyankou, sa vle di ke moun yo manje moun yo, se yon operasyon dechoukay ki ap fèt o nivo de vale Latibonit, paske genyen tou nan zòn Ti Rivyè, genyen bandi ki al kache, ebyen moun yo ale, yo sot pran yo la. N ap di w ke o nivo de Kafou Fèy, ebyen moun yo, yo genyen manchèt yo, y ap veye anwo, y ap veye anba. E konsa tou popilasyon an ki mande ansanm avèk lapolis pou li menm li kapab vini fè sa n ta rele entèvansyon paske yo di ke yo p ap ki si ke lapolis pa degaje l pou l retounen vini nan vale Latibonit pou l kraze gang nan, pou yo genyen tout materyèl leta genyen yo pou yo kraze gang nan, men yo di ke apati de semèn k ap vin la yo pral bloke wout nasyonal la ankò. Yo p ap kite anyen fonksyone paske yo di se kraze yo menm yo genyen pou yo kraze gwoup gang sa ki sanse ap teworize popilasyon an. E malgre ke bandi yo, yo an feblès, kote ke yo menm yo pa gen sa nou ta rele minisyon, ebyen yo gen de kontak ke yo fè ansanm avèk Pòtoprens, yo voye achte minisyon, ebyen moun yo, popilasyon an aprann ke bandi yo, yo genyen de koneksyon, e yo kapab voye sa nou ta rele bal ba yo, ebyen moun yo, kisa yo fè la, yo ap fouye machin, y ap fouye depi yo wè yon moun avèk valiz, ebyen yo menm yo fouye w kit fanm kit gason, e m panse ke se nan aksyon sa ke moun yo menm yo ap fè lè sa ke yo menm yo kòmanse ansanm avèk operasyon an ki li menm li kòmanse o nivo de zòn nan vale Latibonit, se prèske tout kote e moun yo yo ap veye paske moun yo tèlman fè moun mal e malgre ke nou konnen ke genyen rimè yo toujou ap sikile sou lanmò chèf gang nan ke anpil moun pa ka konfime. Poukisa moun yo pa ka kwè? Paske yo di si yo te gen foto yo te wè, paske nou konnen gen de moun ki ap fè yon seri de montaj la, e moun yo di yo pa kwè nan montaj yo, moun yo di ke yo poko janm ka kwè, malgre ke se de pwòch tankou madanm Odma ke yo ta di ki sove, gen moun ki di ke li dezam, ebyen m panse ke popilasyon an yo pral monte dezam pou yo wè si yo jwenn li vre. e paske se rimè ki ap sikile, e malgre ke gen anpil moun di se li menm menm ki sanse di ke nèg la mouri, ebyen moun yo, yo pa kwè paske te gen youn nan bandi yo rele Nixon, ke anpil moun te di ke Nixon mouri, epi lè yo rive o fon, malgre ke te genyen e nou menm ki te toujou di moun yo ke li pa mouri, ebyen se jodi a moun yo vin kwè ke misye li menm li pa t mouri. Pou bal la, wi, e yo konfime li, dam nan, avan ke l mouri, e li konfime li ke bandi a li menm li pran bal la, e polisye a ki te tire l la, se yon fran tire, li te di ke li menm li pran li, men m panse ke se kounye a tout moun se sou dout yo ye, pa gon moun ki kapab di ke li mouri oubyen li pa mouri, men pou bal la, ke tout moun konfime ke li menm li pran bal, yo pa konnen èske l ap pran swen, malgre ke genyen anpil enfòmasyon ki di ke li menm e bandi a, e li genyen moun ki sou li, sa fè ke mesye t ap tire. Gen yon lòt enfòmasyon ki di ke yo antere misye jodi a, sa vle di ke se son des rumeurs ki ap di ke yo antere misye o nivo de zòn Preval. Ebyen gen moun ki gentan ap di ke sa nan yon lakou ke yo menm yo antere li, paske pa gen pyès moun ki genyen yon prèv vre, eksepte moun ki gen dwa ta rele pou l ta konfime se ta Nixon ki gen dwa di èske l mouri oubyen li pa mouri, men genyen anpil dout ki plane nan kad evantyèl lanmò chèf gang Odma Louissaint ke anpil moun di yo poko ka konfime vre paske se son des rumeurs. O nivo de popilasyon an, ebyen se manchèt ki nan men, manchèt yo byen file, e kote ke yo menm y ap veye zòn Lyankou, nou konnen ke bandi Savyen yo ki achte zòn sa a, e pou yo fè e defè, ebyen m panse ke se veye ke moun yo menm yo ap veye, malgre ke gen de kote ke moun yo menm yo mete mizik yo, yo menm yo ap selebre, e kote ke yo menm yo di ke fòk otorite yo pran tout dispozisyon pou yo menm yo kapab kraze gang Savyen an. Ebyen, nou konnen ke genyen mesye ki fè pati de gwoup kowalisyon Jan Deni ke anpil moun konn ap kritike, men jodi a se yo menm ki kanpe goumen. Yè tou te gen yon gwo batay ki te fèt ant 2 gwoup gang sa yo. An palan de gwoup kowalisyon Jan Deni ansanm avèk gwoup Savyen an, ebyen m ap di w ke nan kad echanj yo yè a mesye yo, yo pimpe anpil bal sou mesye Jan Deni yo, anpil bal, anpil bal, kote ke genyen e anpil nan yo tou ki pran katouch, kote ke sa ki al pran swen o nivo de lopital Desalin, ebyen m panse ke tout moun konnen li, depi ke ou pran bal, ebyen lapolis se yon dwa ke li genyen e pou li ale kenbe ou o nivo de lopital ke ou menm w ap pran swen an, m panse ke mesye yo la, yo sanse pran swen, kote ke lapolis li menm li genyen kontwòl yo. M panse ke an gwo, se sa ke nou menm nou di w li, se operasyon dechoukay, se dechouke bandi tou o nivo de Senmak, kote ke moun yo y ap veye bandi yo ki yo menm ki Senmak, e si yo menm y ap vin kache, y ap veye yo tou. E o nivo de prèske tout zòn yo nèt nan Vale Latibonit, se yon operasyon veye bandi ki li menm l ap fèt. Aswè a se yon veye patriyotik, se veye pou gade pou ki kote bandi yo menm y ap pase. Ebyen moun yo, yo pa nan pale anpil depi yo pran zam yo di yo pa pwomèt yo bay lapolis. Pou talè w pa tande avoka vin ap pran kòb avèk komisè gouvènman, jij, e pou yo libere yo, paske genyen nan yo la ke moun yo pran yo se tyo tyo paske yo te arete yo deja, e kote ke genyen dè avoka ki nan bawo Senmak ki yo menm, anpil nan yo se kòb ke yo menm yo ap defann, yo pa ap defann enterè popilasyon an, ke yo te arive libere yo, ebyen m panse ke sa k fè ke moun yo, yo pran yo la, se yon operasyon li menm ki kòmanse, se tchwe ke yo menm yo tchwe yo, yo di yo pa nan pale anpil avèk yo. M panse ke nou menm nou an dirèk depi Vale Latibonit, zòn Lyankou, nou nan 3 pon, nou prèske tout kote nèt, ebyen moun yo se mobilizasyon an ki kòmanse, jan ke nou te di w li, ebyen yo di y ap pase Senmak tou pou yo vini lakay fanmi bandi sa yo. Trè byen. Ebyen, mèsi anpil, Pradel.